NTC kesyon repons. Yon lòt kesyon ankò. Yon kliyan mande nou kòman li kapab fè yon itinerè vwayaj. Pou kèk moun ki gen dwa pa konnen, nan anpil anbasad, lè yon moun pral depoze yon demand viza, anpil anbasad yo pa mande pou achte biyè a alavans. Yo mande pou genyen yon itinerè oubyen yon rezèvasyon. Chak anbasad gen dwa mete tèm lan yon fason, men se egzakteman menm bagay la. Se yon dokiman ki pral pou moutre konsila oubyen anbasad kote w pral fè demand lan, ki kote w ap sòti, ki kote ou prale e ki kote w ap pase. Sa vle di yo bezwen si ke ou deja gen yon ide de vwayaj ke w pral fè a. Kòman pou fè sa? Si tout fwa se yon bagay ke ou pa ka fè pèsonèlman, ou kapab kontakte nenpòt ajans vwayaj, swa NTC Via Agence oubyen nenpòt lòt ajans ki kapab ede w fè sa. Nou toujou prè pou nou ede kliyan yo nan NTC pou yo fè itinerè lan pou nenpòt anbasad ke yo pral fè yon demand. Men si tout fwa ou menm ou vle fè l pou kont ou, ou vle eseye fè l, paske sa p ap koute w anyen pou w eseye, w ap bezwen sèlman gen aksè a yon òdinatè oubyen yon telefòn. Ou chache konpayi avyon ki fè wout sa ke ou vle fè a. Egzanp, ann sipoze ou pral fè yon demand viza pou Lafrans. De Brezil a Lafrans, yonn nan konpayi ki fè l yo se Air France. Ou monte sou paj Air France lan, ou chache opsyon rezèvasyon yo. Anpil fwa, gen nan konpayi sa yo ki ap ba w opsyon pou ke ou rezève biyè a dirèkteman san ke w pa peye anyen. Si tout fwa yo ta mande w yon frè rezèvasyon ki pa anpil nan ka de konpayi ki mande w yon 10 dola oubyen yon 15 dola, si ou vle ou kapab peye l, oubyen jan nou te di avan, ou pase nan yon ajans pou kapab fè sa. Mèsi anpil, se te Jonas Amazan, CEO NTC Via Agence.